Èske w konnen legliz la byen? Pwosesyon. Sa sa ye yon pwosesyon? Kijan yon pwosesyon dwe fèt? Yon pwosesyon s on kòtèj litirjik ki soti nan yon lye sakre ki prale nan yon lòt lye sakre. Nan kòtèj litirjik sa a, nou jwenn fidèl yo, li ka gen prèt ladan l, li ka gen relijye, relijyez ladan l, li ka gen dyak ladan l. Pandan tout pakou kòtèj litirjik sa a, k ap sot nan andwa sakre pou al nan lòt andwa ki sakre tou, moun yo y ap di Bondye mèsi. Y ap fè lwanj ak konpliman pou Bondye. Yo remèsye Bondye pou tout byenfè materyèl espirityèl li konble yo. An menm tan tou, yo mande Bondye pou pote yo sekou nan eprèv yo, nan soufrans yo, nan maladi yo, nan pèsekisyon yo, nan pwoblèm ekonomik yo, nan pwoblèm espirityèl yo. E yo kapab chante, paske chante se priye de fwa. Yo kapab, pandan pwosesyon, fè lè litani, litani sen yo, litani Lavyèj Mari, litani an lonè de Sen Michèl Arkanj, litani du sang précieux de Jésus, litani Notre Dame de la Délivrance. E yo kapab chante paske byen chante se priye de fwa. Pandan pwosesyon, yo kapab fè chaplè, yo kapab fè wozè. Yo kapab fè pwosesyon tou, yon sètèn pati nan pwosesyon, an silans, pou yo medite pi byen. Nou genyen pwosesyon o flanbo, pa egzanp, nan gran sanktyè de la Vyèj Mari a Lourdes, a Fatima, yo limen syèj yo. Syèj reprezante Jezi ki leve byen vivan. Jezi ki se limyè tè a. Jezi k ap limyè, limyè di mond, limyè ki vini pou chase fènwa, pou klere nou. E nou menm tou nan pwosesyon o flanbo, sa vle di ke menm jan Jezi se limyè, nou menm tou nou se ti limyè, nou la pa lapawòl nan prèch nou, men sitou nan aksyon nou, jan nou aji, pou nou envite tout moun vin jwenn Jezi ki limyè a. E dimanch dè Ramo, gen yon bèl pwosesyon tou, yo fèt avèk branch ramo pou raple ke Jezi te antre an gran panpan nan vil Jerizalèm pe de jou avan li ta pral mouri sou lakwa. Lòt gwo pwosesyon nou genyen nan legliz la, se pwosesyon fè Dye, kote nou soti avèk Sen Sakreman, ki se yon sòt de parasòl yo rele dè, DAIS, e kote y ap fè lwanj, y ap fè konpliman pou Jezi ki vrèman vivan, ki prezan dan Lekaristi. Donk se la fèt Dye, la fèt di kò e di Sen Sakreman. Donk se yon gwo pwosesyon legliz òganize se jou la. Lòt pwosesyon litirjik legliz la, se a lokazyon de fèt patwonal, yon fèt de la Vyèj Mari oubyen fèt yon sen. Fidèl yo kapab soti yon kote epi pou y al yon lòt, nan yon egliz, pou y al yon lòt egliz, pou yo kapab onore sen. Alò, pwosesyon se yon bagay trè enpòtan, li kapab pote anpil gras, anpil benediksyon, men fò l byen fèt. Fò tout moun ap lapriyè. Nan pwopozisyon, pa gen pale anpil, pa gen kouri, pa gen pouse, pa gen gade adwat e agoch. Nan pwosesyon, fò n evite mizik cho, mizik brase ren. Paske pwosesyon se pa yon kanaval li ye. Pwosesyon se pa yon koudjay. Pwosesyon se pa yon rara. Pwosesyon se yon manifestasyon de fwa li ye, kote n ap voye Bondye monte. Se pou n abiye kòrèkteman tou. Fò n pa nan manje chiklèt. Fò n pa fè remak youn avèk lòt. Gade jan tèl moun abiye, jan tèl moun penyen. E lè n ap fè pwosesyon o flanbo, fè atansyon moun ki devan nou an, pou dife, pou flanm ki nan bouji a, pa al boule perik moun nan, pa al boule fo cheve moun nan. Donk, fò n fè trè, trè atansyon avèk bagay sa yo. Alò, ann fè pwosesyon yo. Pwosesyon se pa kanaval, se pa gwo mizik fò, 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 fò. Non, non, bagay sa pa katolik. Li pa katolik menm. Pwosesyon se yon bagay ki gen anpil onksyon ladan l, se de priyè piez e de priyè k ap pèmèt ou antre nan ou menm. Men mete yon pakèt moun nan kanaval, pale, mizik cho, sa se pa pwosesyon, se woy woy, se dezòd. Donk, fòk nou pran, nou fè pati de legliz katolik, legliz katolik la, li gen litirji l, li gen règleman l, legliz katolik pa yon savann. Pinga moun pou fè sa w pi pito ladan l. Pwosesyon pa kanaval.